prensipal prezantatris show a. Donk n ap raple w jodi an se dimanch e se dezyèm sòti nou pou mwa a. Epi non show an se Rezilta Media. Rezilta Media w ap ka swiv nou sou tout rezo sosyo yo, sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram, Rezilta Media, jan m di l la ki ekri an kreyòl. Avan mwen kontinye, m ap kòmanse a goch mwen pou m bay mesye yo prezante tèt yo. Wi, m ap mande bonswa Maya. Bonswa, tonton Noël. Se yon plezi pou m avè w. E jodi a, jan w di a, se dimanch, se yon plezi pou n avè w pou n prezante gwo show sa, Rezilta Media. Yon show k prezante nan lè sa, keseswa kote w pral gade l, enben nou di w bonswa, nou rantre lakay ou. Yon lòt fwa ankò, non m se Tonton Nwèl, granmoun lan, e m di Maya mèsi pou bèl entwodiksyon sa, yon lòt fwa mèsi Maya. Wi. M ap salye Maya e m ap salye tout entènot yo k ap gade nou. Nou konn non sèvitè a deja, se Romero. Jodi a, se emisyon pa w la ki rantre lakay ou, Rezilta Media. Rezilta Media, nou konn sa l ye. Se tout aktyalite k ap fèt nan mond lan. N ap dekripte avè w epi pou konnen ki vrè chwa w dwe fè. N ap chanje sosyete sa a. Amen. E n ap prale adwat mwen, n ap kòmanse ak granmoun nan. Mwen wi. Wi, wi. Mèsi bokou anpil Maya. M ap di tout moun ki te gentan prezante tèt yo bonswa. E m ap di tout lasosyete k ap regade nou la, yo sou Rezilta Media. Ok. E m byen kontan ansanm avèk Maya, bravo. Bèl entwodiksyon. Kòman w rele la menm? Zaki bay kalibre. Oh. Li pa renmen prezante non. N ap kontinye. Li pa bay non. Wi, se yon moman ki toujou pote jwa nan kè nou, paske nou toujou santi nou byen. Malgre dèfwa granmoun sa yo pèsekite nou, yo anmède nou, men yo poze n pale, men nou renmen yo kanmenm, se granmoun pa nou yo ye. Yo pa bon, men se pou nou yo ye. Wi, wi. Tout moun ki konnen fanatik Santo Domingo yo sitou, nou konnen se Mistè D ki avè nou la, Dario Legrand. E jodi a ankò nou la, nou nan kay la, n ap fè bèl bagay e nou ta renmen ke tout moun tande sa nou pral di yo, fè pou yo vin fè yon ti griyen dan avè nou, vin konnen kisa n ap pote pou sosyete a, kòman nou pral chanje sosyete a, kòm lòt frè a sot di la. Wi, wi. Mèsi mesye, mèsi. M panse tout moun kòmanse abitye a mesye yo sou plato a. M ap raple w ankò w ap swiv Rezilta Media, epi konsa nou pral ba w ki tit nou genyen pou jodi a. N ap toujou kontinye avèk ensekirite, kidnaping e moun otaj yo yo relache, sa k pase. Epi n ap genyen sa w ta dwe konnen. N ap genyen konparezon. Oh wi. N ap vini avèk de bon bagay pou ou. So, n ap pran yon ti poz tou piti, n ap tounen aprè. Nou retounen aprè poz la, n ap raple w ke w ap swiv Rezilta Media. Rezilta Media, jan nou di l lan, se rezilta de tout sa k ap pase. Nou p ap fè ankenn, nou p ap ekskli anyen. N ap pale de tout bagay, politik, sante, relijyon, tout bagay. Donk, ann kontinye mesye. Jan nou te pale dènyèman an, nou t ap pale de kidnapin. So, ki nouvèl nou pran? Kiyès yo relache la menm? Ki moun ki gen enfòmasyon? Ki moun ki gen ti bagay nan men yo? E pou m di w, mwen menm, enfòmasyon m genyen, se ke nou konnen yo te kidnape yon pastè, pastè Ferry. E te gen anpil pawòl ki t ap pale, yo te menm lonje dwèt, ta sanble ke minis enteryè ki kouvri 2 ministè, enteryè e jistis, yo te vle site non l ladan. Men li te pote demanti pou li te di ke li pa ladan. Bon, enfòmasyon evolye, pitit fi pastè a di ke se Tèt chaje. Ah, tèt chaje. Ke se, il semblerait que se machin ministè lajistis ki te patisipe nan sa. Mezanmi! Papa mwen. Skandal a skandal, se sa. Toujou 17 ameriken yo, toujou nan men 400 mawozo. Yo poko janm lage yo. Jiska prezan. E nou rete fè konfyans, nou rete fè konfyans a FBI. FBI. Federal, Federal Bureau sa, nou konnen sa li envestigasyon. E men nou kòmanse ap pèdi pasyans tou, paske nou menm, nou te atann ke ap gon bagay ki pral fèt. Ou te atann yon bagay ap fèt? Ah wi, non. Men kòman se fait-il on sèl moun responsab de ministè? Bon, sa fèt souvan. Sa fèt souvan. AI se petèt anpil fwa lè yo pa pase devan palman pou moun k ap gade nou, yo konn nome yon minis AI. Men se menm sa k rive la. Nou gen kèk tan an Ayiti konsa. Men pa fot de demisyon, pa fot de revokasyon, yo konn fè yon minis jwe wòl. Jwe wòl. Jwe de wòl. Sa nan sèl peyi ki fèt. Li fèt nan lòt peyi. Wi, wi. Sa vle di ministè kidnapin nan tou. Non, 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 pa pou ministè kidnapin. Ah, padon, m pa t konprann. Ah, Maya, Maya. Non, men mwen, tande. Se enfòmasyon m ap chèche. Si yo t ap di minis kidnapè a, petèt. Non, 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 se enfòmasyon m ap chèche. M pa konnen. Wi, lè li bezwen konnen, mwen. Men, Dario, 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 Maya, Maya, pou lanmou m gen pou Maya, apresyasyon Maya. E Maya se modèl sosyete sa Maya, pa pyeje m konsa. Pa pyeje m nan eta sa w prale a. Non, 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 pa pyeje w. Non men, ban m di w yon bagay, mwen menm sa m pa ka konprann Pany, se minis jistis la. Paske kòm nou tout nou t ap gade semèn sa, jistis? Minis jistis la yo di ki fè kidnape pastè a. Ferre Michel. E fanmi l di sa wi. E fanmi an di sa wi. Mwen sa m t ap di Romeo pou m fè swit a sa w di a, sa m pa ka konprann. Se lè misye moute nan radyo Scoop FM. I fin fon entèvyou, Zagibay, i mande pou lange pastè a, menm kote yo lage pastè a. E i t ap di se pa li k fè arete, e pa li k fè, e pa arete, kidnape e pastè a. Men se sa m pa ka konprann. Dotanplis, gen de jan yon minis abiye Zagibay pou li pran lari. Li mete bagay jile pa bal, hein. Bon jan kidnapè. Li pran kas a l, yo rele sa e Panama m tonbe. Non, non, m panse se pa mezi de sekirite, paske peyi a. Non men pa chèf li ye. Li pa polis, sa l ap chache avèk kat lapolis sou li. Men non, Peyi sa se yon peyi nan gè la. Li se yon fonksyonè. Ou konn kote konn wè moun ki bay, se nan Irak, nan peyi sa ou konn wè jounalis, kòmsi lè pral nan bay, se nan son peyi ki nan gè. Wi. Oh, nou nan gè. Men Tonton Noël, Tonton Noël, pou bagay ou di la, bon bagay ou di la fò m di la, se sa. E nan chan de batay li ta prale? Se granmoun yo, men sa l ap di a se yon enfòmasyon. Wi, wi. Se enfòmasyon l ap bay paske. Ah wi. Jodi a, lè misye fin pale, lè minis la, eskize m si m di mesye, paske. Ah, mesye, non, minis enteryè fin pale, yo te vin libere pastè aprè. Wi. Èske se dwòl de koyensidans? Èske sa gen yon rapò dirèk avèk minis lan? Li rete pou lajistis ayisyèn. Mesye. Men èske pa gen ranson ki te bay? Kòman fè se? Yo bay, yo bay lajan. Enben, si gen ranson ki bay, yo lage li. Yo bay de lajan. De fwa, wi, de fwa, wi. Enben, men yo bay yon 300 mil. Konbyen kòb yo bay pay? Yo bay yon premyè 300 mil dola. Yo bay yon 300 mil dola ameriken, wi. Yo bay 250 mil dola ankò. Bon, pastè sa kote l jwenn lajan? Wi, mesye, se sa m ap di. Ki lajan Ayiti genyen pou pastè pran 550 mil dola, mesye? Mwen menm ki wè moun isi Etazini ki pwofesyonèl, mizè w ta pase pou w ta fè yon 100 mil dola, kote moun sa yo jwenn 550 mil dola sa pou yo livre konsa? Non, non, men ou pa ka di sa. Se yon bèl biznis bagay legliz la an Ayiti. Bèl biznis. Non men lajan ofrann yo. Lajan pèp la. Fidèl, fidèl yo vann, vann, vann. Ah, moun yo peye dim wi. Ok, ok. Mesye, pandan n ap pale de lajan, kote pastè a jwenn lajan, nou pa wè ti mesye ki nan prizon yo tou? Kòman yo fre? Kòman pastè fè pa ka gen lajan? M te konn ou ta pral di sa. Non, enben si nou pale de li, fò nou ta pale de sa tou. Talè, talè, talè. Eskize Romero. Ban m yon bagay. Nou ka konprann sa. Nèg yo ki nan prizon an, se de kidnapè pwofesyonèl. Nou tande konbyen milyon dola nèg yo konn ap mande pou yo vann, lage yon moun. Sa nou tout konnen yo nan kidnaping, yo konnen yo ka jwenn lajan. Men yon nèg ki pastè nan yon peyi pòv konsa, nan jan eta Ayiti ye a la, pou gen ti mwayen sa yo nan men w la, pou bay monchè. Tande, tande, tande. Oh, Zagi, ou mèt pale. Wi, Zagi bay la. Gon seri de pastè. Yo pa sèlman pastè yo pastè an Ayiti non. Yo pastè lòt bò tou wi. Paske y ap travay. Wi, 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 oh. Pastè sa yo. Yo gon mòd, yo gon mòd yo fè plizyè kèt anndan legliz la. Yo fè kèt de solidarite, kèt de la fami, kèt pou bay pastè on bèl machin. Paske gon pastè l ap preche, l di konsa, pastè. nou pa ka kouri vye machin nou? Wi. Non, se libere. Mesye, mesye, pako, pako, pa, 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 pandan, ey, pwoblèm sa e pa isi, e pa nan Ayiti sèlman. Ah non, non. Ayisyen an, li reflè ayisyen an, li swiv li jiskisi. Wi. Mesye, lè m fenk vin isi Boston, vin abite Boston, m al nan yon legliz. M pa p lonmen non legliz la, m pa Pa nonmen non. Wi. Non. Ou konn sa k pase? Pa de politik. Se te yon 23 desanm. Se te yon 23 desanm, dimanch 23 desanm. Pastè a di, sa k pase nou la a? Apa 23 desanm, se 300 dola sèlman m ba pastè a. Kisa pastè pral dine a fanmiy li? M di, oh, a pwoblèm nan isi tou Etazini. Sa vle di Ayisyen isi yo otan inyoran tou, y ap pran menm bagay y ap pran Ayiti a. Menm bagay la. Dario, talè, Dario, men ban m di w, daprè ti enfòmasyon, ti ankèt pa m, pastè a se, misye pa vin sèlman de ministè pastoral kanmenm, jan w di a. M kwè gen yon konpayi denjenyeri an Ayiti, misye se genlè se kontab li ye ladan l. Men mesye. O kontab sa gen lajan. Non, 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 mesye. Non men Jesus Media tou se yon gwo legliz li ye tou wi. Talè, talè, talè. Mesye, men fò m di n sa. La classe moyenne haïtienne est appauvrie. Paske anpil fwa, 650 mil dola sa, pastè a kapab, dèt li genyen yo, li kapab mouri li pako ka fin peye l pou fanmi an. Paske ban m di w, anpil moun, kiyès ki peye yo? Se de maraton, sitou pastè sa m kwè li ka afilye avèk de legliz etranje. Se de maraton k fèt. Mesye ban m di nou, mwen ban m di nou, mwen menm ban m di nou. M konprann ke sa n ap pale a de kesyon moun ap Moun yo avegle moun yo. Wi, wi. E m kwè yo menm di a legliz gen moun ki twouve legliz kòm l'opium de la société. Men fòk nou dakò. Avèk sa esklavajize nou. Men fòk yo dakò ke mesye kidnapin nan sou tout fòm fòk nou eradike sa. Men menm si y ap eradike kidnapin nan men pastè a tou nan entèdi li tou. Pastè ou pa ka pastè 78 lane ou gen nan tèt ou. Epi pou ap woule tèt. Se sa de rimè monchè. Li pa rimè. Ah non. Tann mwen. Ok, ok. Ann kite l la. Tann mwen, Maya. Non, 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 non. Kouman fè ke w pale de fanm la w ap defann fi a? M pa defann fi a. Non, pa vin ak madanm sou tab la. Non, non. Ok, tande, tande. Ah, ban m ale. Non, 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 ban m ale. Toto, Toto, chita. Non, non. Ban m di w, ban m di w, Toto, Toto, m te di nou sa. Tout sa nou pa ka pwouve sou tab la la, nou pa pale de li. Fanmi pastè a konnen. Se pa nou di l, se yo di l. Ok, m ap konkli, m ap konkli. Ok, m konkli. So, n ap dakò avè m ke koze kidnapin nan se yon bagay ki vin tounen yon mistè pou nou paske nou vrèman pa ka konprann li. Donk, li vrèman, li mande anpil bagay pou nou pale de kidnapin kote nou chita la paske nou pa vrèman sou teren an, nou pa konn sa k ap pase. Donk, n ap kite l la. Nou pral rantre nan yon lòt bagay ankò, menm ensekirite. Nou konnen nan yon peyi, tout mezi de sekirite ki sòti, se swa se chèf lapolis lan ki fè l, oubyen se gouvèneman ki pase yon bagay, gon kouvrefe, gon bagay. Kòman m fè tande gon poulè fri m pa konnen. Poulè gri. Li di pou n pa pran lari se pa bon. Ok, mesye, bon, mwen menm, ban m di yon bagay. Ban m di yon bagay. Mezanmi, kòman se se ti pay? Talè, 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 granmoun. M ap di sa lontan. Mwen menm, m ta renmen ta gen yon chans yon jou, oubyen ke pou m ta pale avèk youn nan nèg sa yo. Pou m mande yo ki kote y ap mennen peyi a, e yo menm kisa yo atann, kòman yo atann fen yo pral vin fèt. Paske si nèg yo bloke yon peyi konsa, ok, m pa, bon, mwen menm, mwen di, m pa wè pou ki rezon ke nèg yo, Babekyou, pa nome tèt li, men tire Ariel la, se yon kidnapè tou menm jan avè yo. Se yon tiyè tou menm jan avè yo. Tire l la, non, men kon non l nonmen nan lanmò Jovenel. Se pa mwen menm, se pa mwen menm. Kon non, oh, ou pa tande misye nan men tout bagay yo, yo envite l pou l al nan tribinal. Dario gen enfòmasyon nan men l. Sa misye ap di la? Mwen menm, yo mèt voye manda ban mwen, menm jan yo voye manda bay eleman lòt bò a, paske si nèg la yo voye manda ba li, li pa ale nan tribinal. Li pa, sa rele flight evidence. Se kòm si se misye ap fui lajistis, misye ap obsede lajistis. Sa vle di se flight evidence. Sa vle di misye, se misye ki mete tèt li kote li a. E pa mwen k ap mete. Ariel. W ap pale de kiyès? De Ariel Henry. Oh, Ariel Henry. Premye minis Ariel Henry. Yeah. Ki premye minis sa? A monchè, pa, gouvènman tonbe, kabinè tonbe, ou revoke moun nan kabinè, nan tout peyi dans le monde, ou kabinè, ou pa gen dwa sa, ou pa gen dwa revoke moun. Misye pa premye minis, misye pa anyen. Ok, Babekyou, Babekyou. Ann ale Babekyou, w ap sipòte Babekyou? Babekyou, m p ap sipòte Babekyou. Men mwen menm, mwen di, paske m wè nèg yo, pito nèg yo te antre, yo, olye ke y ap kidnape moun, ti malere, paske m tande y ap kidnape menm machann pistach, paske nèg yo te ap te fè sa kote, y ap chache kote ki pa gen lajan pou y ap mete ensekirite ann Ayiti, pito Babekyou te antre nan palè a, epi pran Ti Lapli, E pa mete afè de Lanmò 100 jou. Non, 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 sa vakabon sa mete l nan prizon. Kounye a la mete Ti Lapli, majistra Kafou a Matisan. E lòt la menm, Izo, majistra de Pòtoprens. E kòman rele zanmi an? E Lanmò 100 jou. Bon, kòm kounye a misye nan gwo dosye. Relasyon entènasyonal. Non, men jan w pale a, se tankou w vann peyi a bandi. Minis dè zafè etranjè. Non, afè minis pa t ap gen sa. Majistra sèlman. Yo fè la Repiblik de Pòtoprens. Paske fanmi m yo konn soti nan sid la kite yo anpè. Fanmi pa w Okap kite yo anpè. Se yo ki nan deblozay nan Pòtoprens yo. Mete yo bagay la, yo fè yon gouvènman la, yo mete sekirite nan peyi a, touche ladwàn, epi bagay si yo bezwen fè kidnapin. Nèg ki t ap vòlò lajan yo depi lontan, lè gran zotobre anwo yo, fè kidnapin sou yo, men ti malere yo, kite yo alèz. Epi kite m desann nan peyi a la, al ba pèp la manje. Paske ou konnen mwen menm, chak fwa m desann la, pou pi piti m touye yon ventèn de kabrit. Pèp la manje. M gon bagay ba pèp la. Kite m al jwe ak pèp mwen anba a, ou konprann? Pou m pase Pòtoprens, pou m pase Pòtoprens, m pa ankouraje kidnapin. M ap pale w, mete sekirite nan peyi a. Se sekirite n ap peye. Dario, mwen yon pran poz. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, m ap di ke Se tris. Wi. Pou jodi a la, leta fayi. Pou kounye a, ou plis kapab kwè dè zòm ame, paske mwen menm, m pa fasil ka rele nèg yo bandi. M pa ka rele nèg yo bandi paske se de moun sosyete a fè de mal. Paske si sosyete a te ba yo metye, m panse yo te ka gen yon lòt avni. E se sa fè m Men Babekyou se yon polisye li te ye wi. Se pou redikilize yo mete nan pòs li. Ki se pa konsa? Tande, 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 tande. On moso, moso Maya, moso, moso. Mwen menm, on moun, on moun k ap bat bravo pou Babekyou, ou se kriminèl menm jan avè l. Paske Babekyou antre nan kay nan, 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 li touye moun yo an vivan. Ki bò te wè sa granmoun? Li mete, li mete, li mete, li boule yo. Lè, m gen, m gen, m gen, m gen ti fanmi m nan Lasalin. M gen ti fanmi m nan Lasalin. Lè n ap soti, li soti, tande, tande. Lè di sa wi. Granmoun, tande. Tande, moun gen dwa soti pawòl nan bouch yo. Tande, tande, tande. Babekyou bare moun yo anndan kay yo. Yo fè. Ah Dario, kite pwomosyon ki bay la. Ah. W ap sipòte, w ap sipòte yon vagabon, yon kriminèl konsa k ap mache touye moun. Dario, pou m pa menm pale Ayiti. M bezwen al Ayiti. W ap mande, w ap mande pou Babekyou al prezidan. Ok. Ban m pale non, ban m pale. Nou pa, nou pa, nou pa, nou pa jwenn. Se solisyon te pran. Ok, ok, ok. Nou pa jwenn okenn, nou pa jwenn okenn antant nan sa n ap fè yo. Mwen, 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 mwen. Ok, ban m bay Romeo tèmine. Mwen menm m ap di ke, e, M panse ke Barbecue fò koute larezon. Ti Lapli fò tande larezon. Mesye, m konnen nou renmen Ayiti. M pa konn kisa n ka fè. Mesye chita pou n fò n jwenn solisyon. Paske jodi a twòp moun ap mouri nan peyi a. Twòp, mesye ban m di nou bagay. Imaj peyi a, jodi a pandan n ap soufri nou menm anndan, anndan geto a. M konnen n ap soufri nan geto a. Pa gen lekòl pwofesyonèl, pa gen anyen. Men mesye ban m di nou. Moun sa k deyò se ki Repiblik Dominikèn, ki Chili, ki Etazini, ki Lafrans, y ap soufri tou. Paske lè etranje a wè, etranje a mande w kisa k ap pase Dayiti, ou pa ka di l. Mwen menm m swete Premye Minis Ariel Henry fò w demele w, degaje w, jwenn lidèchip pou lapè retounen an Ayiti. Ah monchè kòman misye bon nèg yo lonmen nan krim ki kòman yo vin se kraze lapè an Ayiti. Ok, ou ta mande si ou gen prèv ou menm. Ou gen prèv tou. Misye ale monchè. M ka pale silvouplè? Mèsi. Maya banm pran Misye pa pale oh. M te di m ap fini. Mwen pawòl pa m. Mwen te di m ap fini avè Ou pale deja. Pa Non non Dayo pale se mwen poko pale. Se emosyon m te mande wi, m pawòl pa m. Ah nap fè deja. Poze granmoun. E mwen poko pale. Men nou pa ka ret sou sijè a tou. Non men kite m. Maya banm on mosyon. Mwen menm, minit, on minit. On minit. Mwen menm m t ap di, pandan w ap pale de Babekyou, w ap mande Babekyou pou li bay chans a peyi a. Mwen kesyon m ap mande, kiyès, paske m te di sa lòt jou, pa gen moun ki ban m repons. Kiyès ki manman zafè kidnapin ak papa kidnapin? Ou la depi sou Mèt sistèm nan. Mèt Ou la depi sou Ah, bagay pou konnen. M poko fini. 2004. Lamizè. Tande. Barbecue ak lanmò 100 jou sa ki bay, ti malere sa yo, nèg sa soti nan klas pwoletaryèn nan. M ap byen pale. Gade non granmoun nan. Gade non granmoun nan. Hey! Non, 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 pa Nèg sa, tann mwen. Nèg sa soti nan klas pwoletaryèn nan sa ki bay. Kesyon m ap poze, Kote yo jwenn lajan pou achte tout zam si yo sa ki bay. Moun ki ba yo. Ok. Sistèm nan. Bon, n ap kite l la granmoun. Non, m poko fini. Zam nan, n ap kite l la. Kiyès ki ba yo lajan pou achte zam si yo k ap kidnape moun konsa? Se kesyon sa. Enben, bagay pou n al chache. n ap rele yo pou n poze yo kesyon. Se ou k ap rele yo, ou menm a Dario. Non, men se yon kesyon m poze la, kiyès k ap reponn mwen? Non, nou pa gen moun ki konnen. Dario konnen, Dario bon chif. M pa menm konn kòman zam antre menm. M pa konn. Dario bon chif. La sèl choz m pral di Romero avan m pral fèmen, men Romero k ap mande pou yo bagay pou premye minis Ariel Henry pou met sekirite. Minis Ariel Henry pa gen okenn lejitimite kote li a nan plas kote li a. Non pli, non pli, non pli, non pli. Dayè byen pale, Sa vle di se yon nèg non l nonmen se pou l al reponn kesyon lajistis. E se pa devan moun sa yo l nome la. Se moun ki te la deja oubyen pou tribinal entènasyonal pou l al jije, pou li reponn a lajistis sa l konn de lanmò Jovenel Moïse. Ki sa k fè ke yon nèg fè yon krim, yo lonmen non l nan yon krim, ou t ap pale avèk nèg la. Yon nèg k ap tiye yon moun, mwen menm nan kriminoloji, nan pa gen yon moun ki pral sou li yon krim, menm madanm li pral rele. Si w pa nan krim nan avè l, li p ap rele w nan moman. Lè fin w kouri pou lajistis, se fla evidans. Donk misye ki entere tèt li la, se pou l al reponn devan lajistis, pou l jije epi pou l al. Ok, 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 ok. Si nou chak la, non, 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 non. Si nou chak la ap reponn. Timoun. Non, men tab la gen pati pri ladan, wi. Li pa gen pati pri, non. Non, gen pati pri. Non, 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 non. Se emosyon m te mande w, pa ban m pawòl. Nou pa ka rete, nou pa ka rete. Pa use emosyon. Ou di emosyon. N ap pran yon poz. N ap tounen touswit, n ap bay granmoun yo yon ti tan pou yo pran yon ti te, yon ti kafe pou yo kalme yo. N ap tounen. W ap di emosyon, emosyon w mande. Nou retounen aprè poz lan, n ap raple w si w fenk ap gade nou la, si w fenk branche, jan m di w la, w ap swiv Rezilta Medya. Rezilta Medya se yon show k ap pase chak dimanch nan lè sa a. Donk, n ap mande w pou w al swiv nou sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram e tout lòt kote yo. W ap jwenn Rezilta Medya. Donk, nou tounen, nou pral pale jodi an, nou pral pale de yon lòt ribrik ke nou genyen ki rele Sa w ta dwe konnen. Sa w ta dwe konnen, se yon ti pati nan emisyon an ki prezante w de bagay ki bon pou ou, k ap bon pou kilti jeneral ou. Donk, Romero, sa w panse? W ap lage yon bagay nan menm? Sa w ta dwe konnen, an pe de mo m ap di w, se de patrimwàn materyèl, imateryèl peyi a. Menm jan m toujou ap di l nan emisyon sa, menm jan yon moun ou anvi al Dubai, gen kote w ka ale o kote w dan le sid. Menm jan tou, ou leve w al Ibiza an Espay, gen kote w ka ale Milo dan le nò. Sa vle di gen yon pakèt bagay. Jodi a, n ap prezante ou yon patrimwàn imateryèl. Pou moun k ap tande m, lè n di imateryèl, se de bagay ke patrimwàn ke w pa ka manyen. Gen patrimwàn materyèl, se sitadèl, e patrimwàn imateryèl yo, li ka rara, li ka dans lan, li ka tout sa w konnen w pa ka touche, men ki rete nan kilti nou. Jodi a, nou pral pale de fèt. Fèt Gede. Wi! Wi! Wi, rele bòda pou mwen. Yes! Men, pou n pale de fèt sa, m ap di n ke premye 2 novanm, an Ayiti, gen 2 gwoup moun ki fete l. Se lè katolik e lè vodouyizan. Wi! Yo fè menm pati. Non, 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 non. 17 16 nan jwèt 4 fwa 7 la. Se pa konsa. Se pa konsa. M ap esplike nou ke diferans ki genyen, fèt sa yo se de fèt relijyez. W ap wè, si moun nan pa fè pati de relijyon sa yo, li pa fete yo. W ap wè katolik la, le premye, yo rele la Tousen, li al legliz. Le 2 novanm, se fèt dè mò. Se gen moun ou gen nan fanmi ou, se ke se lè sa a w ap wè moun yo al legliz pou dè zam o pigatwa. Sa vle di sa yo se de bagay pratik katolik. Men sa ki touche la grann majorite, nou pral pale de Gede a. Men Gede a souvan se 2 novanm. Pou etnològ yo, Gede a se yon fèt anndan vodou ayisyen an. Men fò n konnen tou, anpil kot nan lakou, yo fete yo 2 jou. Men anpil moun toujou se 2 novanm. Gede a gen 4 koulè ladan. Waw! Pakèt koulè. Pakèt koulè wi. Akansyèl menm, akansyèl menm. Non, se 4 koulè. Menm jan koulè, koulè alamòd la kounye a. Non, non, non. Kat koulè, kat koulè, se nwa, se mov, se blan e vyolè. N ap tande m? Nwa, mov, blan e vyolè. Oh! Nou aprann sa timoun, kesyon d'examen. Men sa n pa konprann, sa fò n konprann mesye. Kesyon d'examen. Anndan vodou a, Gede a se fèt yon dye. Woy! Men, m pa t konn sa non. Ki dye? Dye sa pran X oubyen li pa pran X? Non. Ki dye li ye? Kòman dye a rele? Ok. Se lè lwa, se konsa yo di yo. Oh, lè lwa. Men yo rele yo lè dye. Men dye a se dye sa ou wè moun ekri a D miniskil yo. Oh! Oh, ti D piti yo. Men m ap di n ke nou menm lakay nou, men anpil moun k ap viv nan peyi Amerik di Nò, Etazini, sitou, ke Kanada, an Ewop, yo gon fèt ki sanble ak Gede, men ki pa Gede, ki rele Halloween. Halloween. Halloween se yon fèt li menm ki pa gen pòte relijyez, ki di kisa an bon kreyòl. Ou pa bezwen nan yon sèk relijye, ou pa bezwen katolik, pwotestan, pou fete Halloween. Halloween se yon bagay ke nan kilti pèp la, moun yo abiye, yo fete l. Men fèt sa toujou fete a la vèy de premye novanm, 31 oktòb. Se ke fèt sa w ap gade, y abiye, moun yo abiye an mons, moun yo abiye an sipè ewo, nan tout sa ki ka fè moun yo parèt biza. Wi, wi. W ap gade, gen moun ki deside abiye an Sipèman, gen moun ki abiye an Batman, gen moun ki abiye an zonbi, gen moun ki menm abiye, jodi a ou wè gen moun ki menm abiye an tankou prezidan, tankou prezidan, tankou kowona. Men m ap di n ke nou menm, Pi gwo diferans ki genyen se ke fèt Gede se yon fèt ki atache a yon relijyon ki rele vodou. M ap di n ke Ayisyen. E se sèlman bagay e lwa yo fè ladan li, li bay. Wi, men li atache a yon lwa espesifik. Ok. Gon ti mizik. Yon lwa espesifik? Wi. Ki lwa sa ye? Ki non lwa sa? M pral pale avè nou. Mete nan bòl mwen. M pral pale avè nou. Gon ti mizik vodou. Tout Ayisyen konnen l. Men. Zagrim se yon yo te lele gran nan gran lakou. Se ougan li ye. Pou m di nou. Ki mizik sa? Nou konn ti mizik ki di, Swit, swit, swit. Woy! Bay kalabèsi! Kalabèsi gen kabiti! Pa fè lwa pran moun nan la non. Pa fè lwa pran moun nan la zanmi m. Kouman w pa konn chante sa? Ah non. Non men timoun nan Joe ye. Non moun yo konn bagay la. Pou m fini. M gentan panse. Kalabèsi! Pa fè lwa pran moun nan la zanmi. Kounya. Pou mesye pa m di nou ke nou menm Ayisyen, Gede a se sa l ye nan patrimwàn nou. Wi, se nan san nou l ye. E Maya, m pa konnen kòman w jere piman w nan 2 novanm. Piman enpòtan. Pou moun ki konnen piman enpòtan, Maya, se tout sa m te gen m pale sou patrimwàn sa, sou gwo patrimwàn imateryèl sa ki rele Gede, youn nan bèl fèt nou genyen nan peyi nou. Wi, ann bat bravo. Mèsi, mèsi. Bèl bagay wi. Menm jan l vini ak kesyon an pou mwen an, mwen menm yon sèl jan m itilize piman se lè m ap manje spaghetti mwen, m mete bon piman m nan spaghetti mwen, m manje piman. So m pa konn pou w Dario, ou sa w konn fè a piman? Bon, piman m pa. Men sa, men Dario ou viv nan peyi Espany, kòman yo viv moman sa yo? Oh yeah, bon, absoliman. Ou konnen, se fèt sa yo se fèt ki relye vrèman a legliz katolik e pifò peyi Amerik Latin yo sonje depi nan tan de la koloni, se avèk sa yo te vini, avèk le catholicisme. Men yo, espesyalman Repiblik Dominikèn avèk Kiba, m wè yo gen yon kwayans fetich anpil. Se de peyi sa yo m konnen byen ki lye toujou ansanm avèk legliz katolik menm jan yo fè l ann Ayiti. So, sa yo fè, gen yon fèt yo rele San Miguel ki se yon patwon tou ki vrèman lye avèk sa yo rele ka yon ti sans vodou bagay konsa men nan sans pa yo. So, se 29 septanm yo fete li, men yo vin lye l lè fèt dè sen ki se pral premye novanm nan avèk lè sa yo konn fè bèl kote yo konn al nan pye espesyalman sen sa ki fèt fete 29 septanm nan ki se fèt Sen Miguel. Yo genyen yon atis dominiken ki trè koni e anpil ayisyen ki nan vodou tou an Repiblik Dominikèn yo tout konnen atis sa. Se yon atis ki chante yon mizik yo rele misye Kinito Mendes. Mizik angaje. Yeah, mizik ki lye avèk Papa Legba. Papa Legba, li gen Papa Legba nan mizik la. Li gen yon mizik ki rele Anaïs a pye. Anaïs a pye. Zabi kijan w viv menm? Zabi kijan w viv li? Zabi konn met piman, kote w met piman ou menm? Bon, monchè fò m di w. Ou gen lide? E afè. Nou pa pèdi l. Ou pa pèdi tout bagay non. Nou bezwen konn ti sa w te viv la. Non, rezime, rezime. Wi. Paske Tonton Nwèl. Rezime de Gede a. Rezime, de Gede. Yo di w se rousi kanzo Tonton Nwèl. Tonton Nwèl se ougan. Non, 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 non. Bay lontan w ap di. Menm si se konn fè ti kou pa l tou wi. Ann ale. Pardon. Mwen menm sa m konn asiste nan afè Gede. Gon fanm ki rele la, Lamèsi. Wi. Lamèsi ou konnen frè kabrit griye a. Wi. Lamèsi konn kochon griye, tout kalite bagay griye. Li fè, li fè, non, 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 li fè mayi griye tou. Li fè manje marasa. Bèl manje. Li fè bèl manje marasa. Paske li konn al bay sen manje. Wi. Kounye a, Lamèsi te gon rete pran l. Sa k pase? Lamèsi, Lamèsi gade, li kòmanse moute, li moute yon pye bwa. Wi. Epi li gon boutèy piman nan men l. Lamèsi desann kilòt li. Ou te timoun nan? Wi! Sa l fè? E mete piman nan bagay yo. Rete. Lamèsi ouvè ladann. Sa vin, sa vin bay. Ok, granmoun, granmoun, silvouplè. Yeah. Li mete piman nan fant janm. Ou pa t alèz la? Kouman m fè pa t la, m pa t ap di tout bagay. Sa w konn fè piman ou menm? Non men mwen, m pa diferan. Ou te mèt de seremoni. Ou te wè misye ki te mèt seremoni. Kontinye, kontinye. Tande, m pa diferan ak Zagibay. Lakay an Okap, tande. Lè w pale de gede, lakay an Okap, se lè sa tout ou wè tout moun ap al nan pye sen. Li gon sen lakay m ki rele Sen Jak. Sen Jak Majè? Sen Jak Majè. Plèn di Nò, Plèn di Nò. Plèn di Nò. Yes. Sen lan, nan fèt Gede ou wè tout moun abiye rad Sen Jak. Gen moun ki gen rad blan sou yo, ay plonje kò yo nan labou a. Nan labou? Gen ti mouchwa mov. Wi, son gwo labou. 25 jiyè, 25 jiyè, yeah. Wi, wi. Yo abiye bèf, m te wè sa. Ah, wi, wi, bay sa m ap di w la. Nan Nasyonzini Okap. Nan simityè tou. Lakay yo, m wè moun yo abiye tout de blan. Sa vle di. Ou konn abiye konsa tou? Non, ban m di w. Mwen menm, m pa t ougan. M fè nan levanjil. Wi. Badji trankil. Ah, monchè. Pale bagay la. Pa met pawòl nan bouch an, Dario. Tande. M fè nan levanjil. M te chite, m kite legliz sou prezidan Paul Magloire. Paske m t ap sipòte, non, non, m t ap sipòte Paul Magloire. Paul Magloire se te yon katolik. Etan done misye te katolik, m fon chite, men apre m retounen legliz ankò. Men m pa t janm ougan. Li diferan ak sa tout moun ap di sou mwen. Wi, wi, e bay manti. Mwen menm, mwen menm, an konklizyon, m ap di ke mwen m se yon fèt ke m viv paske mwen gen plizyè moun mwen rekonèt ki se de moun ki adèp nan vodou. E yo di sa. Yo di m sanble prèt tou. Se sa. Men m ap di l ke fèt sa se yon fèt imajinè. Ou imajine w ke yon fi pran yon boutèy piman, li mete devan l, ke li pa santi anyen. Men m ta renmen tout moun viv fèt sa. Pa gen pi bèl fèt. Pa gen pi bèl peryòd. Ou konn sa ki bèl la Dario? Mèsi Maya, mèsi paske w te ban m opòtinite. Non men, m te bezwen dènye bagay. Ou konn sa ki bèl la? Lè moun nan pran epi man lage nan tout nèg la kay konsa, e lè lwa ale li gen l. Bon, sa Wa mande madanm ou paske di men ougan. Men kisa? Pito di fouk ou di latche. Donk se te yon fason. Pito di fouk ou di latche. Latche se kreyòl, fouk se fransè. Mèsi anpil. Ok, Non men m te vle fè yon dènye paralèl anvan w pran lòt sijè a. Tout sa nou sot tande la yo. Bon, kòm li pa vle ban m tan pale. Non, e pa sa m te ba w pale deja granmoun. Tout sa nou sot tande la yo se te de bagay ke nou ba ou. Se de bagay ki ka, ou ka, ki ka akonpanye w si w ta renmen konn kilti peyi w, ou ta renmen konnen kisa peyi w te konn fè nan tan lontan, se sa Romero sot ba nou yon bèl, bèl, Nan ribrik sa, sa w ta dwe konnen. Yes, li sot fè yon bèl avanse avèk nou. Nou di Romero mèsi pou bèl travay sa. M ap di mèsi, mèsi Maya, mèsi Rezilta Media paske se yon travay dekip li ye. M aprann anpil. Menm si wè m ap di l, men se ekip la k travay. Bèl bagay. N ap kontinye, n ap kontinye. Konparezon. Konparezon, nou konnen kisa k yon konparezon. Konparezon se ou ka konpare de moun oubyen de objè. Ok? Donk jodi an nou pral konpare de moun. Ha! Bagay yo myèl wi. Bagay yo chanje, bagay yo pral chanje. Tonton Nwèl, lè w konpare de moun, se montre kote yo sanble, kote yo pa sanble. Sa w panse w ka fè? Bon, e. Kisa w ka di m de sa la jodi? Wi, e sa m konprann de konparezon. Bon, e mèsi paske ou vin ak konparezon Maya. E mwen menm si m t ap konpare jodi a la, m te ka konpare Tantann ak Alann Larivyè. Alann Larivyè. Alann Kave. Alann Larivyè. Alann Kave. Alann lanmè. Alann, men tande non, moun se tèlman gen lyen, yo tèlman byen, se sa k fè yo di Alann Larivyè. Alann Kave. Tande! E Alan Cavé ake Tantan, nèg sa yo prèske kòmanse menm lè. Nèg sa yo kòmanse nan mizik. Vè lane 87, nèg yo pral kòmanse trè jèn, Ayiti, papa Alan se Sito Cavé, yon gran ekriven, yon powèt. Nèg yo kòmanse nan jwe teyat. Oh, really? Oh, wi. Alan te konn jwe teyat? Alan se yon komedyen ye tou. Komedyen ye, wi. Ah, gen bagay ou pa t konnen. Wi, nèg yo kòmanse. Ah, wi. Lè sa te jèn gason. Jèn ti nèg, jèn ti nèg, jèn ti nèg yo gen gwo afwo nan tèt a yo, y ap jwe teyat. Ou menm, ou menm te jèn gason lè sa? Lè sa, bon, m pa t jèn moun non, men m te konnen nèg yo. Te konn fè gratè. Bon, pa gratè. M konnen yo sou zòn nan. Yo te timoun grandi nan banm. M ap gade Alan, Sito ap ba yo enstriksyon kouman pou yo fè teyat. De la etan, Alan pral vire bagay la. Nèg yo pral kite Ayiti, paske nèg yo, tout lè yo jenn moun, nèg sa yo te toujou privilejye yo te ye ann Ayiti. Wi, men moun koulè tou. Paske jenn timoun nan 12, non, tande, nèg sa yo fè pa timoun blan yo, pa timoun milat yo, m te ka di. Jenn timoun nan 12, 13 an kòmanse ap vwayaje. Nan vwayaje, nan vwayaje konsa, nèg yo ap gade Michael Jackson, y ap gade dans, y ap gade chante. Yo enfliyanse, yo enfliyanse. Yo enfliyanse, epi yo kòmanse chante. Men kouman Zen pral fonde an 1988 a New York. Granmoun nan gen dat nan men li. Ah, m pa nenpòt ki, m di w sa deja. Fò n al tcheke pou n wè si. Kounye a la, Tantann, Tantann ki te pwomosyon Alan Cavé pral rantre nan mizik tou. Paske depi lè li jenn l ap vwayaje al New York, al fè vakans, l ap tounen. Men kounye a la, lontan, bagay yo pa t menm jan avèk jodi a la, jan w wè bagay la vin ye a. Jodi a w ap wè nèg yo rantre pay nan imobilye, nèg yo gen kay nan lwaye. Men lontan se pou fè plezi. Se te pou plezi. Wi, wi. Se te pou plezi, pou fanm. E magi te konn. Wi, wi, bèl fanm, nèg yo ap fè bèl gason. Men konparezon sa li ye menm. Pase, pase mwen menm. Tann mwen, m poko fini. Pase mwen abitye avè w. Toutan, toutan nan zòn nan Non, men fò m bay yon istorisite de nèg yo. Ok. Kounye a la, nèg yo pa t jere tèt a yo byen. Nan sans, kote ke m te ka di. Wi, bon, Alan ka fè plizoumwen pa rapò a Tantann lan. Tantann lan li menm se te yon pleyè m te ka di. Sa vle di yon pleyè, yon nèg ki wè fanm, wè plezi, wè, wi, wi, pa tèlman jere karyè, karyè atistik li. Li pa tèlman jere karyè atistik li. Atistik li. Artistik. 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 Ah bon. Ok, bon, ok, ou pase sou mo sa. Artistik. Ok, pa tèlman jere karyè a. Jodi a la, w ap wè pany, si se pa t fanatik, se pa t anpil bèl, m te ka di fanm, paske nèg yo gen nès nan men yo, jodi a anpil nèg yo te ka rantre nan mande. Sa vle di Alan Cavé nan konparezon jere karyè l pi byen pase Tantann. Non men yo tou lè de fini menm jan. Yo pa fini. Yo fini menm jan. Yo mouri. Non, yo pa, non, non. Alan Cavé plizoumwen pase Tantann. Paske li toujou gen kontra, li toujou ap jwe, menm lè pa gen kòb. E kontra 200 goud. E sa gen wi. E, misye te gon kòb wi, li pa ta jwe pou Ti Lapli. Kiyès? Ti Lapli oubyen Izo? Non, w ap pale de Ali Larivière. Non, Ali Larivière. Depi l ale la, l ap jwenn kòb. L ap jwenn kòb. Non, sa se yon lòt bagay. M pa nan Ali Larivière. Se moun nan lakay an, men pa ladan m ye. Se Alan Cavé, Tantann, se de lejann. Se de lejann vivan nan mizik ayisyèn nan. E, paske se konsa, Zagre a se yon pwoblèm. Fò m di n sa, moun k ap gade, mesye sa se yon pwoblèm Zagre. E mwen menm m panse ke a mon âge, m pa, m santi m twò ba pou m ta pral konpare de lejann sa yo. Men mwen kontan ke nou fèt nan lepòk nèg sa yo, n ap enjoy mizik yo. Tankou Alan, sa m ka di de Alan? Alan se sa l ye a. Se yon, se yon bibliyotèk. Alan se, Alan se yon bagay ke inimajinab. Tantann de mèm. Bon, e misye di yo fini nan mizik li menm. Misye di yo fini. Men fini, fini. Tantann an swa, m ap di, nou sonje panm, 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 dènye hit Tantann fè. Wi, se te yon bèl mizik. Nou sonje dife, nou sonje. Sa se te yon mega hit. E se nan vwa, mwen menm, m pa moun ki kapab dekòtike vwa nèg yo, men depi w tande nèg sa yo, m panse. Non, Alan ka fè. Ou ka dekòtike vwa nèg yo? Bon, mwen menm m ap di ke m ap kite sa, men m pa konn, men m fyè ke m te viv moman nèg sa yo. E pa sèlman viv non. Wè, wè Alan Cavé. Alan Cavé. Alan Cavé. Alan Cavé. Paske bèbè pale m konprann, e pa ou ki ta pale la m pa ta konprann. Eh wi. Ou mèt kontinye pale. Wi, alò, alò, Pou nèg sa w te tire wòch dèyè w pou bagay sa deja? Alò, gade, kounye a la. Tout chantè k Alan Cavé yo, m konnen yo. M renmen yo. Bon chantè. E Alan Cavé, gon nèg, on ti nèg, Ou pa chante? Écrivain jour et nuit, tout de ma vie. Mezanmi oh! Maya e pa. Sa pou pote lanmou nan tout. Se yon moun ki renmen fè gratè devan balèz wi. Li kontan pa bay pòt li, li pa bay. Li pa depanse. Nan pran granmoun krizè. Alan se ton chantè. Gon ti eleman ki se moun Kenskòf, li renmen avèk yon tifi. Men moun lakay tifi a pa dakò renmen an. Kounye a tifi a kanpe nan pòt lakay li ap chante chante a. Li konnen se ti nèg la k ap chante. Li di, Ou nan bwa Kenskòf, fredi nan wèl mwen, bwa nan tout kè mwen. Wi, lawòz. Ap chante. Lawòz, Tonnè boule m damou, m ta renmen ma. Tonnè boule m damou, Ti Toto rele Mario. Ti Toto rele Mario. Manzè di, tonnè boule m damou Mario. Mawòz. Mawòz. Manman menm konnen se damou Mario nan bwa Kenskòf e misye e moun Kenskòf li ye. Manman bagay sou li. E pa de kalòt li pa di, oh damou. Tout sa, Alan Cavé. Mèsi anpil. Alan Cavé fè sa. Wi, men an tèm de bilan, konbyen kòb nèg sa yo gen pay? Mesye, de kounye a, Paske gwo nèg sa ta sipoze milyonè Maya. Oh non. Non, mwen, Paske yo gen kòb. Franchman, j'ai besoin de bras. Wè chante ki di, j'ai besoin de bras. J'ai besoin de bras. Franchman, mwen menm, m panse se de moun ki gen de revni ki Yo reyisi vi yo kanmenm. Ki reyisi. Menm isi kounye a la. Reyisi nan glwa oubyen nan sans ekonomik. Non, glwa son, glwa Nou pa pale sa nou pa konnen, men kanmenm, men kanmenm. Pou mwen, mwen yo reyisi. Ti sa nou konn de yo a, e se de moun ret. Wi, le fè ke n ap pale de yo yo de modèl, nou pa janm tande. Tande granmoun, non, pa tande granmoun nan di, le fèt ke n ap pale de yo. Wi, men se vre. Wi, le fèt ke n ap pale de yo. Men se de moun ke nou pa janm tande, nou pa janm tande moun sa yo. Yo nan, ya. Nan, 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 nan komeraj. E m ap di ke de moun sa yo, nou voye gwo kout chapo pou yo. E m swete ke jenès la pran moun sa yo kòm modèl. Ou pa voye, ou pa voye. Wi, bon, Alan, Alan, one love. Tantann, one love. Men Tantann, jan w t ap pale de Gazzman lòt jou a e pa t bon. Paske ou te ka fè mye ke sa. Ou pa kapab ap kritike moun konsa. Ah! Ok. An konklizyon, nou sot tande konparezon antre Tantann e Alan Cavé. Donk, nou wè se de moun ki fè de bagay ki ekstraòdinè nan vi yo. Donk, se de moun ki a respekte. Se moun pou nou respekte nou menm. Bon, mwen menm m pa t janm konnen ke yo te komedyen. M pa t konn sa, m byen kontan. Ya, mwen byen kontan ke m aprann sa. Donk, n ap pouswiv. Men avan tou, n ap al pran yon ti poz. But ti poz sa, lè n retounen, nou konn sa n pral jwenn la? Nou pral wè mesye yo k ap vini a pawòl yo vin rive sou mwen la. Nou pral gade bon jan je. Ann pran poz sa, n ap tounen talè. Nou tounen aprè poz lan, jan m te di nou an, nou wè m byen relax, m byen chita, paske jèn jan yo pral rive sou mwen. Donk, nou tounen aprè poz lan, jan m te di nou, jan m te anonse l lan, nou pral tande mesye yo pral rive sou mwen. Men avan tou, m ap raple w ke w ap gade Rezilta Media ki ap pase chak dimanch nan lè sa a, so, e m ap toujou raple w sa, al subscribe sou chanèl nou yo, YouTube, Facebook, Instagram, w ap jwenn nou la, so se Rezilta Media. Twitter. Twitter tou? Ok, jan m di l la, Twitter. W ap jwenn nou sou non Rezilta Media ki ekri an kreyòl. Donk, al sipòte nou. Donk, I guess m ap ka ki jèn jan. Non, jèn jan sa te kòmanse. Jèn jan sa te kòmanse avantyè. M pral a jèn jan sa a, wi. Zagri! Zagri, imajine w ke nan tan pa w la m se yon ti gengenn ou wè, epi w anvi voye yon lèt ban mwen. Kisa w t ap ekri nan lèt sa a? E tankou m ta ekri yon lèt. Ya, yon lèt damou. Yon lèt damou tankou ekri. Avèk ekriti. Bon, ou pa bezwen ekri l kounye a. Avèk ekriti. Sa w t ap di m nan lèt sa a? Se ta di ke m t ap di konsa ke, cheri. Wi. Silvouplè, fè m kado de mo. Si m di w twa, fout m yon souflèt. Ou gentan di plis ke twa mo la wi. Si m di twa, fout m yon souflèt. Ou gentan plis Non, non, pou mwen 2 mwa. Oh, ok. Bon. E sa vle di nan menm lè sa fi a ba w otorizasyon? Wi, pou voye otorizasyon pou mwen pou m di l 2 mo. Pou mwen, ok. Yo ba w otorizasyon. Ok, yo ba w otorizasyon. Di m 2 mo. Yo ba w otorizasyon pou blage Maya. Otorizasyon. Wi. Ok. E cheri, chak fwa m gade w m anvi pipi. Oh. Konsa? Enben, m se blade w. Depi w, gade depi w pa ka pa fonksyonèl ditou. Oh. Wi. Kòmsi kè m ap sote, kòmsi m moute desann. Oh. Depi pran w. Wi, wi, depi. Paypay la fò. Oh. Ah. Depi pran w. Se on moun ki gen pawòl. Wi. Mezanmi. M gen yon lanmou elefan pou ou. Oh. Yon lanmou elefan? Wi, wi, li gwo. M pa ka, non, m pa ka pote. Granmoun ou mèt pa, ou pa bezwen ekri m ankò. Bon, lanmou elefan twòp pou mwen. Ah, ou pa vle li? Non, m pa ka pote. Ou pa bon ti bèf. Sa se gwo la. Oh, lanmou ti bèf. M ap kite plato a. Oh, bon lanmou ti bèf tou. Oh, lanmou ti bèf la ba li. Ba yon ti chat. Gade, gade, lakou lakay ou t ap chaje ak ti bèf. Ok, granmoun. M fini avè w, m pa avè w ankò. Pa si m te pran m t ap ba w lanmè. Li ka ba w li vre paske granmoun sa ap pran anpil bèf. Non, mwen, m kite ak granmoun nan. Depi w t al nan kont a m kite ak granmoun nan. Nèg sa yo kounye a yo pi fasil pou yo fanm pase nou paske yo menm yo gen byen nan men yo. Yo pa okipe fanm byen. E medam yo yon ti jan renmen. Jan m wè w ap pale alò gen lè w ti jan visye menn. Non, oh. Enben ok, ban m ba w. Apa w di medam yo visye? Ban m ba w tan pa w. Non, m p ap okipe nou. Oh, e sa m di la? Se Dario kounye a? Ou konnen mo a vin nan tèt mwen paske m gentan konnen se sa yo ye wi, men m pa t konnen se sa m t ap di. Non, non, fò pa manke medam yo. Kòman w konnen sa yo ye? M pa konprann. Fò pa manke medam yo deja konsa. Non, medam yo renmen nèg ki gen enterè, ou konprann? Ok, ban m pale avè w, ban m pale avè w. Bon, w ap fè tout frekansite sa yo, montre m kòman w jènjan. Ann ale, voye yon lèt ban mwen. Non, mwen m te di w, e tan pa m nan li menm, li pa t gen pou ekri anpil bagay, ou pa gen pou l bagay. Si yon fanm rive sou mwen, fè zye dou ban mwen, jan w konn ap fè a, epi m analize dosye li, epi m ta pran Se menm fè nou je dou tou, paske m gade nou a menm zye, m fè nou je dou tou E pa menm jenerasyon. M gen dwa di fi a, non, jenerasyon pa misye a vini apre m menm. Wi, pa la menm. Ale non, m bezwen fè jijman. Non, pa gen anpil bagay m ta pral di fi a monchè. Sa w t ap di? M t ap di fi a, bon, ou konnen, m wè w la, m ta renmen rive sou ou, m ti jan enpasyan bagay sa yo, kòman tan w ye, èske m ka fè ti sòti, bagay. M envite li, n sòti, epi n al fè bagay yo, n al fè sa n gen pou n fè, ou konprann? M ap annik envite li, ou konprann, kilè w gen tan pou mwen cheri, m anvi bagay, epi nou sòti n al fè sa n gen pou n fè. Mezanmi! Sa se yon fo mawozo. Bagay la pa gen anpil pale anpil. Ebyen, men se sa li menm menm. Ou menm ki mawozo, pa gen fanm, pa gen fanm, pa gen fanm ti bèf, fo mawozo. Pa gen fanm, nan tan w t ap koze a pa t gen fanm menm. Kòman pa t gen fanm nan? Kisa w te bezwen? Sa nou fè? An gen anpil pale anpil bagay. Depi fanm nan ap vle l vle. Sa di ou vle moun kap gade w yo la se egzanp. Talè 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 talè. Ou wè misye kap di mawozo a se gwo mawozo ye. Ou menm ki mawozo. Bon ok Maya. Bon talè eskize m. Eskize m. Se mwen ki gen lapawòl. Se mwen talè. Mete S dèyè mawozo a paske nou 2 kap diskite pou chaje. Bal di yon bagay. Bal di yon bagay. Bal di yon bagay. Mete S nan mawozo. Bal di yon bagay. Nenpòt nèg la konnen. Ou wè pawòl, depi w tande fanm nan ba w boulòk, e vle l pa vle w. Nèg li vle a, li pa bezwen konnen. Nèg la te mèt a boyo nan pye l, li pye atè. Fanm nan di w, depi talè a, si w poze m kesyon, kite m reponn. Kite m reponn. Pa bat li non, pa bat li non. Ou se on fi, ou se on fi ou konn tèt ou. Mwen menm menm, m se on gason, m pase plizyè fi, m konn plizyè fi. Ou menm ou konn sèlman tèt ou. Mwen m ap pale pou an konesans dè choz. M dakò ou di m se on fi. Ou konn tèt ou sèlman. Zakri, ban m ba l repons. M dakò ou di konsa ke m se on fi, m konn tèt mwen. Ok, lè w ap gade nou, nou tout fè a l'image de Dieu, men nou diferan. Ok? M dakò, of course. M dakò ke tout fanm pa menm jan avè m. Bon, an majorite jenerasyon pa m nan. W ap gade tou, w ap konprann tou ke tout fanm ou kotwaye yo se de fanm ki ale nan sans pa w. Se sa k fè w ka di fanm, ou ka dekri fanm nan fason sa paske l ale nan sans pa w. M te konn bagay la p ap fini byen wi. Ok? Donk, ou pa ka mete fanm nan yon kategori ki pa. Madanm sa gon seri de bagay li pa janm vle konprann. Se pa konprann pa konprann. Ou menm, ou pa gen, ou pa objektif. Ma, èske m ka fini? Ou poze m yon kesyon ou pa menm kite m reponn. Li di w sòti. Se pa objektif. Kisa? Gade, gade, gade. Li di w sòti pou n al fè bagay yo. Non men èske. Mwen menm, depi fi a wè w li menm menm li vle w, l ap gentan rive sou ou, l ap rive sou ou. Gon jan, gon fanm ki te gen dwa vle w, gon jan w rive sou li, li gen dwa di, Pawòl, pawòl, ou vle w vle, ou pa vle w pa vle, e konsa l ye. Non, non, men èske w ka sonnen zòrèy Maya? Li pa ka bon, ann ale. Se pa kesyon de sonnen zòrèy granmoun. Fè pa w la, ou gen pou fè literati, pou fè yon pakèt bagay, pou voye lèt. Tan pa m nan menm li pa t gen tout pawòl sa. Pa gen pawòl lèt, pa gen pawòl anpil. Se annik ou wè fi a, ou sèlman wè fi a, epi w di fi a, sa w gen pou di l. Fi a li menm li te gentan wè w avan w te wè l la menm. Ok? Bon, men ann ale. Bon, ti lèt ban mwen cheri. M konte sou ou timoun 2000. Afè flannè a se yon gran flannè m ye. Depi w wè m wè gran flannè. Wè jan m ranje kò m. Ah ou wè jan m chita tou? Wi met nan bòl mwen. Èske w wè BM la? Sa m te sou li a, èske w wè l? Èske w wè l? Pou li l ye. Èske w wè l? Pa e lèt la w t ap voye ban m konsa la? Maya, m ap koze avè w men w pa vle renmen avè m. Èske w wè BM nan? Non, non. Kounye a la m santi w ap fè yon marketing. Ah, m wè w sou goumen avè m kounye a. Non, w ap fè yon marketing. Èske Non men èske w wè kamyon an? Èske w wè BM nan? M pa wè l cheri. Maya, bon tout ou wè, ou tande bri a, m ap vire bò lakay ou m pa wè l. Chak tan l pase bò lakay w al prete l. Gade, gade, basa, gade, m pral di w yon bagay, m pral met sekrè a deyò. Ou wè premye fwa l wè w, li t ap 3 zè, li di, eh, ti nèg sa toujou ap fè enteresan avè BM sa. Konsa l di. Ok, ou te wè BM. E ouka, ou renmen bagay sa? Kisa w renmen nan ouka lè w ap fimen l? Gade yon te, kote l la men? Wè, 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 Maya. Wè m ap koze avè w, ou pa vle, ou pa vle menm. E konsa, tande, sa di, tou ki sou, ki tou te fè tou menm? Ki savè w renmen nan ouka? M pa konn, non, kite sa. Ah, oh! Non, ann kite sa, tande. Ou soti pou mete m nan zen, ann kite sa. Non, m ap mete w nan anbyans plezi w, Maya. Non, cheri, Bondye beni w, tande. Kisa w vle m kite pou ou lè w vin lakay mwen? Non, ann kite sa, cheri. Ah, konsa menm? Non, non, ann kite sa. Li te bezwen konn si w gen tatou sou ou. Wè, bon, si se konsa w ap agrave lè choz, m ap renmen avè w, w pa ben vale. Ah bon? Ann kite. Granmoun ann ale. Bon, mezanmi nou wè, nou wè, Maya pa vle m, se konsa. Non, m fin avè w. M fè te pou li pou li. Li pa vle m, li pa vle m. Oh! Apa granmoun nan te gen tatou. Talè lwa pran l la, e lwa m pa ta vle pran l la. Non, non, se mwen k ap pale. Bay men lwa ta pran l la. Ann ale granmoun, voye yon lèt ban mwen cheri. Mwen m konte sou ou. Dario, kite m pale. Se renmen ti jèn, timoun, e konsa l ye. Rive sou mwen granmoun. Li nan ben l la. Ok. Chè Maya. Oh! Ah, ah, pa anbète mwen. Wi. E pa mo sa mwen, non. M p ap ka desann, m ap ka korije. Non men, tande, s on lèt Maya mande. Ok. Kite l ekri, kite l ekri. Ou fin pale, men kite m fè pwen ki nan wen an. Wi, voye ban mwen, granmoun. Chè Maya. Près de la fin de l'an 2001. M santi m kontan pou m ekri w Misiv la. Misiv sa. Depi lè w ale a, Fò m di w, non m p ap kriye. Fò m di w, fèy lamitye pa pouse nan jaden an. M santi anba kè m vid. Li pa manje, li pa bwè, li pa dòmi. Chè Maya. Tout sa l manje pa fè anyen pou li. M ta renmen konn kilè w ap vini. Tout timoun yo Wozabwa y ap tann ou. Oh, nèg ta bèl deja. Se vre m konnen m antò. Men, si w te ka ban m yon dènyè chans. M cho. M te ka pwouve w m renmen w yon lèt jan. Please. Please wi. Nou p ap kite. Ok. Retourne à la maison. Oh wow! Je t'aime. Oh wow! Wally m tèlman renmen sa granmoun lan vin fon ti bo. Ok granmoun. Men mennaj mwen tande, men mennaj mwen. Men mennaj mwen. Pa gen moun la ki gen. Mwen m pa nenpòt ki. Mwen ye sou Paul Magloire mesye. Sak pase Paul Magloire? Sou Paul Magloire. M sonje lè m ap al nan vèy. Nan vèy menm. Nan vèy. Depi sou lè, depi lè l ap pale, lè l ap pale. Lè nèg ap pral nan kontredans, nèg ap pral nan parabòl, gon jan w ka pale ak fanm. Mezanmi. M sonje lè, mwen se te nèg ki te konn graje manyòk tou. Paske, non, tann, ah, tann mwen. Paske, sou prezidan Paul Magloire, mesye Zagribay, sa m ap di w konnen. Paske mwen ak ou se nèg ki fè kanpay pou Paul Magloire. Ou sonje, lè Paul Magloire te kochon an? Ah, e pa mwen ta di sa. Se san kochon nou te pran. Se san kochon nou te pran. E pa mwen ta di sa, bay. Paul Eugène Magloire. Non, men èske w resevwa de liy m voye ba w la? Non, mon granmoun bon m di w m renmen avè w nèt. Mwen menm ou menm la, nou bon nèt. Non, men nou pa ban m yon ti bwavo, non. Men mwen sa m deranje, se ke granmoun. Wè, li ba w prèv jodi a. M ap gade, m ap gade yon bèl fi tankou w. Yon bèl dam tankou w. Oh, yon bèl moun. Granmoun sa, l ap pale w de pakèt bagay. Ou e avèk BM w ap. Men non, se sa wi. Pawòl yo gen fòs. Se sa m sot di Dario talè an. M gen bèf. Bèf la, se vivan li ye wi. Se sa m sot di Dario talè an. Se pa tout fanm ou ka jis vire sou li konsa pou di cheri, m ap envite w sòti ann al fè bagay yo. Sa l te ankò? Sa pou l di w? Sa l te ankò? Non! Met twalèt menm jan ak granmoun nan. Tande, tande, menm nan yon twalèt w ap rantre ou gon fason ou frape anvan w rantre ladan l. Ebyen sa wi, e sa k fè m envite w la wi. Donk ou pa ka vin sou yon fi epi pou panse. Se ka pap li pran men w la la. Non cheri. Bon m pral mennen w al manje avan n fè bagay yo. Ou pral manje. Pèsonaj, e pèsonaj. Ok, nou fini a sa. Èske w gen machin? Nou fini la. Nou wè tout moun ki jènjan yo. Nou wè yo. Granmoun yo. Granmoun yo. Yo gen bagay nan men yo. Li pa renmen BM nan. Li pa renmen BM. Li pa renmen bon bagay. M ka fin pale. Li pa renmen bon bagay. Li pa renmen bon bagay. Kite Maya gen mosyon. Nou mèt kite DM plat. Non, Maya kite BM pou l al pran milèt. Jan n ap gade a la, granmoun yo gen bagay, granmoun yo se yon full package. Yo gen dwa manke ti bagay, but nou gen ti bagay nou ka achte pou yo, nou konprann medam. Donk, granmoun nan rive sou mwen, so se granmoun nan ki bon sou mwen. Donk, dènye mo pou nou konkli, n ap di tout moun mèsi dèske w t ap swiv nou. Jan m di an, w ap swiv Rezilta Media, Rezilta Media k ap pase chak dimanch e w ap swiv jwenn nou sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter. E mesye, si n gon mo de la fin, se kisa l ye? Se nou k medya. Wi. Rezilta Media se nou k medya. M te byen kontan, m te byen kontan avè nou. E m ta swete ke m pa ka tann pou dimanch rive ankò pou m toujou avè nou. Se te yon bon plezi. Wi, bon, se yon plezi pou m te ak chak moun ki t ap gade m la. Jan Maya di la, se yon show w ap gade chak dimanch sou Twitter, Instagram, sou YouTube. Subscribe. Ban nou love la, abandone. E pa abandone yo di. Abone. Abone. Abone granmoun. Abone, abone, abone. Zami, dènye mo de la fin. Abone please, ban nou love la. Ok m renmen n anpil, yon lòt fwa non m se Tonton Noël. See you guys next time pou yon lòt show. Se dimanch si Dye vle. Bonswa tout moun. Maya, fò nou di sa, la jeunesse, se nou ki bagay la. Ou fin pale deja dènye mo te bon kounye a dènye mo pam sa l ye. Zagri, Zagri, pawòl pam se pawòl pa w. Se frè m ou ye. Waww. Li blaze w. Ann ale Zagri, n ap fini ak Zagri. Fòk nou chanje sosyete sa. Wi wi. Bon monchè fò m di w sa. Mwen, Rezilta Media, e Dario, Maya, Romeo, Tonton Noël, Zetrèn, Zagri bay Kalibrezo, Nou sòm media. Oh! Se sa m ap di nou. Se sa m ap di tout moun. Siskrab! Siskrab! Abone nou! Subscribe! Subscribe! Mèsi tout moun. Ke Bondye beni nou. Kontinye gade nou. A la prochèn. Ale!